Richie Beat Studio. Baby girl, si tu t'en vas, dis-moi qu'est-ce que je deviens, moi. Oublies-tu tout ce qu'on s'était promis, qu'on irait jusqu'au mariage? Et non, je ne veux pas que tu partes, non, reste au moins pour les ans. La m'a dicté nèt ale. Ou fè m anvi viv amò. Ou fè m anvi di w I love you every day. Ou fè m anvi lè w di m baby, baby, baby. Ou fè lapli tonbe. Kounya la Dadou soti. Pa bezwen kite l fè tout travay yo pou kò l. Achou, Manmi. Sa k pase? W ap chanje alò w ap pale? Ah, bon m te di w m ap chanje. Ebyen sa k pase la Dadou pa la, se mwen k ap pale, m ap fè travay pou ou. Sa fè m santi w ap chanje. Ebyen ou konnen mwen menm m te di m ap chanje. Ebyen manmi an pase an te di m gon bagay pou m pale avè w ankò wi. Ban m fin bale, lè m fin bale n ap pale. Anfèt cheri, m pa bezwen di w, depi lè m rankontre w la, se premye fwa m santi m alèz konsa. Paske depi m di w cheri, waw, premye fwa m jwenn yon moun nan vi m ki fè kè m kontan. Depi lè w antre nan vi m nan konplètman, vi m chanje cheri. M pa bezwen di w cheri, ou se sèl dlo ki mouye kè m, ki fè m santi m alèz. Ah bon? Waw. Depi w di m. Ou tèlman fè kè m kontan cheri. Paske sèl lanmou w se yon dlo ke m te swaf anpil. Bon, mwen m fini. M ale bale a la. Wi byen dakò, m ap tann ou. Bon, Manmi. Wi. Èske w konn, èske w wè sou kisa m pral pale ansanm avè w? Non, m pa wè sou kisa non. Bon, m konnen w pral di m anmède w twòp ansanm avèk bagay sa, paske chak fwa m ap vin poze w kesyon sou li, m poko janm jwenn yon vrè repons. De kisa w vle pale? De kesyon madan Jak la. Bon, manmi, m konnen m te fin fè ti dam nan bagay m te fè l la, li pa t bon. Kounye a m deside pou m chanje avèk tout moun. M vle ede yo. Paske m wè nan jan y ap pale, m santi yo pa alèz, yo pa alèz vre. Jan yo ye, yo pa vle kòmsi degaje sa yo santi a. Men, men ki sa k ba yo pwoblèm? Ki sou kesyon papa yo, ki jan papa yo fè mouri e ki valè byen papa yo te genyen. Paske se tanzantan y ap di sa se manman yo, manman yo ap di sa se pou yo, sa se pou papa yo te ye, sa se pou yo, sa se pou yo. Yo santi yo pa alèz konsa, san yo pa konnen. Yo pa wè testaman papa tou. Nou bezwen konnen ki sa k fè sa. Epi ki sa k koz lanmò papa l. Èske se yon moun ki touye l oubyen si se maladi. Men manmi m pa swete w ban m manti paske m konnen w p ap ban m manti. Ou gen dwa pa vle di m tout bagay men la w ap oblije di m kèk ti bagay pou m konnen. Bon, ban m di w. Ou wè dosye sa a se yon gwo dosye li ye, se yon bagay ki frajil anpil. Paske gen kèk bagay m pa konnen, m pa okouran de yo. E gen de bagay timoun ou ye tou ki twò fò pou ou. Ou poko ka konn. Non manmi, pa kesyon de timoun, dosye aksyon an te fèt, granmoun nan te fè l, li konnen li pa t bon pou timoun nan te a konnen. E l konnen timoun nan t ap konnen kanmenm. Kèlkeswa tan sa te fè l pa t janm konnen men granmoun kanmenm li gen dwa pa sèvi avèk yon moun byen, moun nan te gen dwa okouran de sa, moun nan mete pawòl la deyò. Men fòk ou ka di m manmi e pitit mwen sèl mwen genyen la avè w. Sof ke sa m konnen, mesye Jacques te malad, li mouri. Manmi ou pa bezwen ban m manti manmi. E sa sèlman m konnen. Non manmi pa M konnen mesye Jacques te malad, li mouri. Sa vle di m pa t okouran. M pa di w pa gon bagay ki fèt non, men m pa okouran de sa. M gen dwa poko okouran de sa. Non. E zanmi madan Jacques ou te okouran. Ban m di w, moun nan gen dwa zanmi avè w, gen de bagay li p ap janm eksplike w, li p ap janm di w. Ah manmi ou kòm bon sou sa ou te pale ansanm avè m deja, pou m te kòmsi wè, m te wè yon ti apèsi de sa. Kòmsi e madanm nan ki pa t an amoni ansanm avèk mari l. Manmi ou pa bezwen vin ban m manti kounye a, ou te gentan ap kòmanse pale. Wi, men gen de bagay mwen di w ki twò fò pou ou. Ou ka konnen wi, lè w rive nan yon laj, men pou le moman ou poko gen laj pou konprann sa m pral di w. Non manmi, m ka konnen, m ka pa Sa vle di, ban m di w, m pwomèt ou m ap di w, men pa jodi a, paske gen de bagay m poko ka di w. Men manmi ou ka ban m yon ti apèsi tou piti pou m fè kè demwazèl la kontan, ou konnen e li menm ki pi gran e li pi pa cho nan bagay sa, men sèlman kounye a l vin bezwen konnen kisa k te pase. Se. Anfèt, ki afè yo bèl konsa? Premye moun mwen remake m ki bèl konsa wi. Oh, serye la? M gen enpresyon lè w soti ou tonbe atè piw epi w annik tonbe, m pa byen di w kraze l atè. W ap fè m ri. Non cheri, non se yon verite m bay. M panse si w pa t tonbe sou tè a tou m pa t ap egziste pase si w pa t fèt m pa t ap janm la. Vrèman? Yeah, pase si nou fèt pou nou renmen jounen jodi a se paske Bondye te vle nou. M panse non m gentan ekri nan kè w. Bien sûr. Pito nan fon m rete make wi. Paske chak kote ou pase, yo t ap gentan wè se mennaj Bobby wi, ou t ap pou lòt moun e moun pa t ap gen dwa pou koze. Li t ap pi bon vre men se domaj se pa anndan l ekri. Waw, èske w sur? Wi. Ou fè kè m kontan anpil. Ti frè a li menm ki yon antchoupwèt li poze tout moun kesyon li pa konn ki danje ki ka gen nan sa men tifi a li vle konnen mwen zanmi m li ye m di l m ap ede l e m la pou m ede l m ap ede l. Bon, mwen gen pou m di w ti bagay tou senp men fòk ou pa met sa nan lari. Non m pa di sa. M konnen Fòk ou pa met sa nan lari. Konnen m ap pwomèt ou sa. Pwomèt li. Gen de rechèch w ap fè pou li. W ap toujou ede l. Men gen kèk bagay tou, fòk ou pa di l. Paske se yon dosye frajil. Menm mwen menm m ka mouri. Ou menm tou ou ka mouri. Sa vle di menm li menm k ap fè rechèch la, menm li menm ka mouri tou. Ou konprann? Gen de bagay se sa k fè m pa vle foure kò m twòp nan bagay sa. Men manman n ap fè tout fason pou nou pwoteje w, pou nou pwoteje ti dam nan, pou nou pwoteje tèt nou tou. N ap fè bagay nou. Kòman w ap fè sa? Nou pa pral poze tout moun kesyon, nou pa pral, dayè depi w gen kòb manmi, nenpòt bagay moun nan bezwen an, nou ap jwenn li a lèd de kòb la. Nou te pwopoze yon ti jèn, yon ti jèn gason pou nou pale avè l pou li kòmsi chèche kèk ti bagay pou nou, men n ap ba l yon ti kòb annatandan. Men si sa l fè a bon, Kounya la nap bal kòb pou lal tcheke tout rès bagay yo pou nou. Si tout fwa mwen pa jwenn bon repons yo nan men w vrèman. Men m panse map jwenn kèk ti nan kèk ti bagay nan men w paske zanmi l ou te ye. Ou te la lè aksyon konn ap poze nan kay la. Mwen te la, men gen kèk bagay li pat janm rive di m. Men manmi èske pat gen sèvant nan kay la? Wi te gon sèvant. Sa vle di sa fè lontan, sa pase lontan, m pa konn ki bò moun sa yo rete, m pa konn oken, m pa gen kontak yo. Ou pa gen jeran, pat gen jeran? Wi te gon jeran wi. Enben manmi nou pa konn ni, nou pa, menm ti pitit la pa pa okouran de youn nan moun sa yo non. Bon jeran sa m panse l mouri paske goudougoudou pase, tranbleman de tè pase, e Matchou pase, m panse yo gen dwa, moun sa yo gen dwa pa menm la menm. Men w ap wè sèvant lan gèlè la paske gen ti bagay k ap pale deyò a, sèvant lan la. Paske n ap konnen bagay sa yo. Ti dam nan pa alèz vre manman. Lè m ap pale ansanm avè l, li toujou tris. Li toujou ap di l bezwen konn ki sa papa l te fè paske depi lè l te leve l jwenn papa l vin nan kay la, ba l tout sa l bezwen, ba l lanmou, men manman l pa t janm la pou li, manman l pa t te la pou li. Men manmi, èske w pa ka fè yon ti fason pou nou konnen kèk ti bagay? M pwomèt ou, m ap di w kèk ti bagay, men pa kounya. Men pa kounya. Paske jan l ye la, li sou presyon. Gen kèk bagay si w al di l la, li, kè l ap cho. Li pral di Bobi, Bobi menm pral di lòt moun. Paske kè yo, timoun sa yo cho. Gen kèk bagay m pap ka di w kounya, men m pwomèt ou m ap di w yon jou kanmenm. Ok manmi. Men, ban m al anndan m al prepare yon bagay pou nou. Ebyen ale non, m byen grangou la wi. M konn Dadou pa la. Men manman, kilè Dadou ap vini? M panse l ka vini nan jou k ap vini yo. Ann al pare bagay la pou ou tande. Ebyen ok, dakò. Maily G beat. Mi! Chéri. M tèlman santi m ap byen pase la. Menm tou wi. Premye fwa m santi m ap byen pase konsa, men m pa konn pou Jerika. Oh, m ap byen pase la. Tèlman santi m alèz. Premye fwa m santi m alèz konsa. E nou l ye. Ah, n ap byen pase wi la. E nou ka fè l. Ou konnen, depi gen souf, n ap alèz. Bonswa manmi. Bonswa Dacha. Kòman ou ye? Ou byen ale? Sa va chita la pou kò w? Wi, m ap fè ti entènèt. Ok. Manmi. Wi. Ou gon bagay pou m di w. Pale avèk mwen. Se pa pou sa mwen la. Kiyès li ye? Kiyès sa pitit frè mesye Jak. Sa vle di l pa t isi, se vini l vini. E men manmi, ki rapò w gen ansanm avèk mesye Jak kote l ye? Non, li vini paske li konnen m te gen avèk madan Jak. Li pa gen kote pou l rete. Li mande m pou l fè kèlke jou, sa vle di l pa vin rete non. Enben, e madan Jak la ki sa l ka madan Jak la pito? Non, sa vle di menm madan Jak pa okouran si l la. Ah bon. Li yon move moun? Non, m ap fè w fè konesans avè l. Ernst! Ou rele m? Wi, mwen rele w wi. Chita non, poukisa w kanpe a? Dakò. Mwen genyen la cheri, ki wè w nan lakou a kèlke jou, m pa konn ki jan de moun ou ye, epi se mwen menm k ap di w se pitit frè madan Jak ou ye, m ta renmen w pale enpe de ou. Ay pitit fi w lan? Wi. Dakò, kijan w ye cheri? M pa ka fin di w, m pa anfen. Pwoblèm ke m gen an pa rann mwen alèz bagay sa. Mwen se Ernst. M se pitit frè mesye Jacques. Depi lè, m pa konn si manmi w te pale de sa ansanm avè w. Depi lè madan Jacques fin touye tonton m nan, epi papi m te desede anvan sa. Men se tonton m ki te tout mwen. Madan Jacques touye l. Mwen m vin la, m pap ba w manti, m vin pou Doudou. Baby girl, si tu t'en vas, dis-moi qu'est-ce que je deviens, moi. Oublies-tu tout ce qu'on s'était promis, qu'on irait jusqu'au mariage. Et non, je ne veux pas que tu partes, non. Pitit mwen yo, kòman nou renmen dwa sa? Nou pa renmen l? Li vrèman bèl manman. Bèl. Men, moman sa, m tèlman renmen moman sa n ap pase a la. Bagay serye nèt wi. Bagay serye. Sa ap byen pase. Bèl lokal, bèl ti mango. Mwen di m sa w panse non, chouchou. Antouka, mwen renmen l anpil. M anvi reviv li ankò. Trè byento, fè sa. M panse nou ka al yon lòt kote ki pi bèl toujou. Ya. Ou konn kote ki pi bèl? N ap jwenn. Nou pral nan vil Okay, nou pral bò saline, nou pral jele. Bèl moman. Sa w di m la? Wi. Madan Jak ki touye mari l? Oh, manmi ou pa t di w sa? Non manmi m pa janm di bagay sa. E vre manmi? Bon, li di men m pa okouran de sa. Ok. Bon, manmi, ou konn bagay la ou pa janm di m sa? Non, jiska mentnan m pa konnen. Se li k ap di. Manmi w ap ban m manti? Li ka tande, ban m di w, li ka toujou tande ap repete sa nan lari an. Wi, jan manmi w di an, jan manmi w di an se konsa. Men mwen menm m pa sètifye, depi m pa sètifye yon bagay m pa ka pale avè l, sa vle di m pa ka pale de li pou m di w wi se sa k te fèt paske m pa t wè, m pa t okouran de sa. Ok, ann kite sa, ann pa pale de sa. Sa w fè menm, kijan w ap bouje avèk lekòl nan bagay sa? Trè byen. Nan ki klas ou ye nan ane sa? Mwen fini. Oh, trè byen. Mwen m pa t gen chans pou m te fini. Nan ki klas ou te rive? Te rive nan NSD. Men, m pa t gen chans pou m te fini. Ok, ou gen pwojè pou retounen? Non, m p ap ka tounen. Kòman w p ap ka tounen lekòl la? An se lekòl la ki tout vi nou. Se sa yo ban nou kounye a wi. Non, jan peyi a ap devlope a pa ban nou sa. M pa vle pou ta mete, pou ta gen zam nan men w non. Si w pa al lekòl sa w pral fè? Si m pa al lekòl sa m ka fè? Ou konnen se vre nan lavi e pa sèlman lekòl pou rete pou rive men ou ka chèche yon lòt mwayen pou rive. Jan m vle rive a m ap rive. M swete se bon bagay pou ou pral fè. Non, non. Sosyete a ou pral fè a tou. Non, ou pa bezwen pè. Ok. Wi, kot ti dam nan? M ta renmen konnen pou bagay sa. Ah, sèvant lan? Wi. Dadou! Dadou an! Sa se lè pou Dadou sot lekòl wi. Oh! Dadou poko vini. M felisite w madanm nan. Ou fè yon bon bagay. De nos jours, gen moun, lè yo gon moun k ap travay ansanm avè yo, yo pa pran swen. M felisite w. Moun nan merite al lekòl ou fè l. Mèsi anpil. Nyès li. Epi ou fè l fè vini sèvant ou. Non. Travay nan salon an, mwen te konn mal sèvi avè l. Kouzin ou, epi ou fè l fè sèvant lakay ou. Ou pa fè sa ankò non. Wi, wi, wi. Oh, bèl timoun. Bèl timoun. Lè sa m ap sot lekòl. Wi, lè sa wi. Bonswa madam, kijan w ye? Kòman fè ane sa w sot lekòl? Kounya lekòl ou te ye? M pale de bagay papa m. Se lè k fin ale la avan? Wi, li te vin lakay la, mwen al nan fanm ansanm avè l. Ok. Sa w panse si m fè yon plan pou m ka byen konn bagay la? Mwen twò konprann. Non, men m ap reflechi sou sa wi, plan pa ko fin kòrèk. M ap fè l wi. M kòmanse menm n ap chita, n ap bay, mwen poze w. E n ap konn bagay la fil an egwi. Men m panse, e tankou e papa nou, e nou de a ki ta dwe konn bagay sa. Poukisa zanmi w ladan l? Mwen zanmi m nan ka ban m tout enfòmasyon. Bon konn manman m byen a manman l anpil. E li k ka ban m enfòmasyon yo. E li k gentan kòmanse detekte m. Pa gen pwoblèm men si w kwè nan li tou men si w pa kwè nan li, M kwè nan li, li p ap twonpe m. Pa gen pwoblèm. N ap tann manmi vini. Men manmi ap vini. Ah, an si. N ap tann manmi vini. Epi ann ale non. Ok. Ok. Baby girl, si tu t'en vas, dis-moi qu'est-ce que je deviens. Mwen di w depi lekòl ou tèmine ou dwe vin nan kay la. Se yon medam te pale avè w, medam nan ap vini nan kay la. L ap pale avè w men medam nan pa gen dwa kanpe nan lari pou ap pale. Bon, met timoun nan chita non, al chita non cheri. M pa chita non, m pral antre. Ah dakò. E sa ou bèl wi. E poko non, apa w kouri. Gen lòt timoun? Non, e pa sa, e premye fwa m wè w. Non ebyen ou wè yon moun premye fwa epi w mande moun nan kijan l rele bagay sa yo? Non, mwen pa di m ap pale avè w sa non. Enteresan, se pa ti m te vle konnen l pa di m. Dakò, ebyen mwen se Ernst, m se mesye Ernst. Mesye Ernst. Non, ou p ap konnen m non paske m kite isi an timoun, lè sa tou potko fèt. Dakò. Epi ok, dakò. M kite nou la wi la. Epi ok. E m pral fè yon bagay nan lakou an. Epi ok, dakò. Apre sa n a pale. Ah dakò. Manmi, e jan ti Ravi sa pale ansanm avèk David la? Kòman? M pa konprann jan l ap pale ansanm avè l la non. David pa toujou pale konsa. Li pa fòseman fè bagay non, konprann? Manmi, fòk nou mennen ankèt sou ti gason an tou wi. Kijan n fè konnen e madan Jak ki touye mesye a epi ou menm ou pa konnen? Non, m pa okouran de sa. Kijan l fè konnen li menm? M pa konnen. Bon, m panse se yon moun ki ka kolabore ansanm avè l pou pran kèk prèv. Kèk enfòmasyon. Demaske madan Jak. Wi. Manmi, kot bagay ou ta pral voye Dadou achte a? M ap toujou voye l wi. Dadou! Pa pou fòt ou. Dadou! Wi, manman. A bon, w pa retire rad sou ou a? M pa retire l non. M panse w gentan retire l deja. Non, m kite l. Voye m t ap voye w la wi anba nan fè jimè an pou mwen la. Ki t al achte bagay. M ap voye nou toulè de ansanm. Nou ale la. Ou gentan konn sa pou w achte, m pa bezwen di w paske w konn sa m konn voye w achte a, achte l pou mwen. Kot valiz ou? Kòb la nan men w. Kot kòb la? Kòb la nan men m manmi? Wi kòb la nan men w. Kòb m te ba w maten an. E la, Dadou, ou konnen solèy la twò cho, nou fè ti poze la non. Wi, tande n a chita menm. N ap kanpe, bon solèy la cho, nou pa kanpe la. Ale ki la, an vin dèyè nou. Bon, m pa vin dèyè nou paske m konnen vwe vwe nou n ap goumen. Ou panse bagay sa lou, ou fè yon ti kout pote. Ah, gade, ki sa ki ladan l konsa menm? Fè yon ti kout pote Dadou, fè yon ti kout pote. Bagay la pa menm pran anyen ladan l menm non. Ou konnen, lè ke ou pa t pale ansanm avè m nan, ou te konn pale avè m. Tankou m te fè diskisyon avè l, m pa t santi m alèz. Lè konsa, ou konnen m te gon sans pès nan rad mwen. Kounye a m pa vre. Kounye a ou konnen timoun pa menm pa pès. E ba timoun nan nan pès la, e pès la gen yon san li te ye. Men ok, m retire sa. Kounye a ou wè jan m alèz, mwen konnen m vle. Kounye a lè n ap sòti ansanm. Wi. Ou ba manman m vle, kounye a m voye nou, voye nou ansanm avè w. E de m sonje mwen m ap eseye pou anpil defwa, manje a yo. Ba e mwen la pou m fè manje. Ou konnen m ba yo la, ou konnen fòk ou aprann. Gade koutim nou pa respekte m, pi sa wi Dadou. Oh oh. Se fòm bay ti blag. Ok Dadou. Ou konnen m konn fè manje. An men nou poko prale? Nou konn prale wi. Men bagay se lou a wi.